pa gen mwayen pou l ede m. Manman m pa gen mwayen pou l ban m manje. Li pa gen kòb. Peyi a di, m pa ka manje. M siye machin, chak machin m siye, yo ban m malonèt. Gen m siye, yo pa ban m malonèt. Ta renmen lè Ayiti m lan lari a pou l mete m lekòl, pou m vin aprann, pou m ka fè yon bagay. M nan lari a la paske men menm manman m pa gen mwayen, li pa, paske pou wè m mande moun nan moman la, e machin m siye, e moun, gen de lè m mande moun, moun ap gade m mal. Avèk ti machann manje yo k konn ba nou manje pou nou manje, gen de lè m dòmi sou plas la, gen de lè nou dòmi lòt kote. M ta vle leta bati yon òfelina pou nou, yon lopital pou nou oubyen yon lekòl pou nou ka aprann yon metye demen. M ka vle yon enjenyè oubyen agwonòm oubyen yon polisye, oubyen yon senatè, oubyen yon premye minis. Paske leta pa pran konsyans nou nan lari a ki koz nou fè nou vin devni yon gwo bandi nan moman la. Paske si leta te pran peyi nou an byen, li te pran nèg lari yo an byen, li te peye lekòl pou yo, koz peyi a pa t ap gen twòp bandi pou y ap lage nou nan lari, pou y ap boule kay pou nou. Nan moman la, aksidan ki te fèt 3 me an la, m pèdi grann mwen ladann, m pèdi manman m ladann. Papa m mouri, m pa gen manman, m gon sè, sè a Dèlma, kay yon moun li rete. M mande moun, m souye machin, gen defwa moun yo konn fè m malonèt, yo joure nou, yo di nou konsa o, lè nou gen kòb nou al sa n al jwe avè yo, yo p ap ba nou. Nan men leta retire m nan lari a, mete m lekòl, fè m aprann yon bagay. Demen pou m ka yon bagay nan vi m. M pa renmen ret nan lari a tout tan. Manman m pa ban m anyen pou mete m lekòl, pou ban m manje. Kounye a sa fè m vin nan lari a. Gen defwa m konn mande, yo konn fè m malonèt. Sa lè yo ban m kòb la, pi gran konn pran l nan men m. Yo konn ap fè m abi nan madiwon. Nan men pou l ta retire m nan lari a, pou l mete m lekòl. Se lè nou nan lari a, li pa bon. Nan men leta ta pran m ta mete m lekòl paske m gen menm dwa avèk tout lòt timoun yo. Manman m pa genyen pou l ban mwen, pou l mete m lekòl, m vin nan lari a. Mande moun, gen de lè moun konn fè m malonèt, gen de lè lè yo ban m kòb la, lari, gwo lari yo pran l nan men m. M ap mande pou leta retire nou nan lari a pou l mete nou yon lòt kote pou m te ka al lekòl pou m ede peyi a. Nou menm timoun nan lari a, nou gen tout dwa avè lòt timoun.